Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, e jodi a mwen pote yon nouvèl pou nou ke anpil moun ka resevwa nouvèl sa mal oubyen yo ka resevwa l ak kè kontan tou. Se yon nouvèl kote nou vle pale w de kesyon de plan regilarizasyon yo te reyalize isi an Repiblik Dominikèn pou tout Ayisyen ki pa te gen papye men yo te vin bay yon ti kanè. Ebyen yo vin rive nan moman aktyèlman se sou entènèt y ap renouvle ti kanè a. Kisa k pase? Si n ap gade nan ekran an la, n ap wè kote yo di, Atención! Solo puede solicitar la renovación desde 30 días antes del vencimiento del carnet. Kisa yo vle di la? Yo vle di ke, atansyon, sèlman ou kapab solisite renovasyon kanè a 30 jou avan li espire. Se yon nouvèl ke tout moun te kapab vle tande, men yo oblije. Men sa pa di pa gen espwa, paske yo di sa. Jiska mentnan, nou pa ka di wi si gen espwa, ni si pa gen espwa. Sèl konsèy n ap ba ou, si w konnen kote ki gen biwo, si w konnen kote ki gen biwo imigrasyon ki pi, ki tou pre w nan vil ou rete a, ou ka toujou ale al pran enfòmasyon oubyen fè demach pou ale kapital pou kapab enfòme pi byen pou konnen kisa w dwe fè. Men, se sa ke yo kite nan sit imigrasyon an sou entènèt la pou tout moun k ap renouvle kanè. Se misyon sa nou bay tèt nou pou nou toujou enfòme w de kòman bagay yo ap dewoule ak kòman yo p ap dewoule. Ou menm ki fin gade videyo sa, pataje l, fè yon lòt moun wè l, like li e abòne avèk chanèl la pou nenpòt lè nou gen yon nouvo videyo ou kapab twouve li. Dakò, mèsi a chak grenn moun ki.